Kèt mesye, ban mwen anba sa m pral fè la, m gon pwoblèm la menm. Kòb mwen. Mwen rele patnè m nan menm. Pa mande misye yon ti kòb prete la menm. Zantray, zantray, sa k gen la papa, sa k gen la menm? Monchè, m rele w la patnè m. Ou okipe la? Ah bon ok, pa gen pwoblèm. Monchè, yon pwoblèm gen la patnè m. M rele w la menm, m konnen se sèl ou menm sèlman ki te ka jere m la. M gon pwoblèm la menm. Yon ti kòb m bezwen prete nan men w la, e zantray m ka voye jere yon bagay la menm. Se byen gras. E fè m a papa ou patnè m. Kèt, ou pa genyen menn? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm, n ap pale. M ap tcheke kontak mwen. Kèt. Jwenn yon moun, se pa gen kòb nan menm. Ok, m konprann, m konprann. Konsa sa la menm, bezwen kòb m al Meksik la menm, pa gen nèg menm mande la pou m jwenn. M pral fè yon sòl. M pral fòme yon sòl la pou mwen, èske m te ka jwenn kòb pou m al Meksik? M ap fè sòl la avèk 4 moun. Jelis leve li toujou pran nou nan sa n ye a. Plizyè solèy kouche li toujou pran nou nan salte a. Sosyete kanibal tout. Yo man. A men depi kè m ba ou. M te byen bezwen w wi papa. M panse m ap panse sa pou m te ka rele w wi man. Sa k pase ou konnen man. Ou pa t ap jwenn mwen non, m chanje sim man. E wi man. Sa m ta fè kò vre man. Ey yo ban m di w non. Yon sòl bezwen fè la. M bezwen 4 moun man. A men distraksyon ta toujou nan ou. Ou bezwen fè sòl. Non monchè, sòl man, sòl monchè. E sòl ki pou fè w fè kèk bagay man. Depi w pa fè sòl man, gen kèk bagay w pap janm ka fè l non papa. Sòl la rele w sanble kòb man. Mak, a vle di m leve avè w, m pral antre nan sòl ou. Nan moman nèg pral Meksik la la. A men mwen m pa prale. Mwen m pa prale. Mwen m konnen w pa prale, sa fè m di w sa menm. Kaz m pa pote nan sòl, se pa patnè mwen m pa vle nan kote avè w. Si w vle m ba w manti m ap antre. Sa w di la menm? Nan moman tout moun kite Chili la. Al nan sòl, antre nan sòl ou. Mwen m pap kite l frè m. Mwen m pap kite l, mwen m chwazi m fè yon sòl men m pap vòlè okenn kòb moun papa. Bon ok, pa gen pwoblèm. Nèg tankou m pa ka antre nan sòl. Konn sa m di w paske m sou pran wout la, m prale. Ou prale menm? Gwo nèg pou ou met nan sòl, e gwo nèg ki pa ka mache yo. Nèg sa yo y ap ret Chili ap fè tan yo Chili. A di gwo vye, gwo vye boul vant yo. Ya nèg sa yo chache met nan sòl. Gen kat ladan yo ka ale Mexique papa. Met pa bò nan sòl, m ap vini. E pa gen pwoblèm non zantray. Pa bon sou misye non tonnè krazèt. E pa lè m te vre, m ta bon sou li vre. Li di gwo nèg yo menn. Bon, antouka m poze m la menm. La pou m. Barega, Bondye blan ki te bay kolon dwa a lesklavaj. Ye nou bite, nou tonbe, nou leve, nou rebite. Nou kanpe malgre zoklo nou pran anba Leta. Kòman bagay yo ye la papa? Kòman travay la ye menm? Ap byen mache? Poze trankil. Yo men, monchè ou konnen m gon pwoblèm la patnè men. Monchè yon sòl la m bezwen men. Sòl la manke. Ya, sòl la manke 2 moun brother. Sòl la manke 2 moun men. Ay m ap fè yon sòl avèk nou 4 men. Non, sa m pa. M pap fè sòl la avèk anpil moun men, paske ou konnen. Bon, ou ka di m ap antre non, bagay yo pa bèl menm non men. Pa gen mwayen nan moman sa non. M pa ka di w m ap antre, apre sa m pa ka peye non. M pap ka antre, m pa vle ba w manti men. Ay men, sa gentan gon moun ladann la deja men, gentan kòmanse men. Gentan gon moun ladann. Sa m di w la men. Mwen manke, m te manke 2 moun men. Mwen m ap fè 4. A di m pap fè l avèk anpil moun men. M genlè pap ka antre men. Eseye tcheke yon lòt nèg pou wè. Men pa gen pwoblèm non zantray. Enben ok, pa gen pwoblèm. Si w ta jwenn moun tou men tcheke men pou di yo m ap fè sòl tande. Enben ok, pa bezwen ki fè m vin la. Ya di m ap fè sòl tande. Enben ok, n ap pale. Pa gen pwoblèm zantray. Inosan k ap kroupi nan prizon koz a remay. Frè m kanpe pou batay. S on sistèm ki vle pran n pou grapyay. Yo ban nou zam tan pou ban n travay. Lekòl tchanpan avni nou anba pay. Bolobo, kote misye ap pase? M ba l papa. Misye pwomen. Eh, konnen w ap konnen men. Aksyon men. Yo men. Sòl m bezwen fè, m ap fè la men. M gentan genyen 3 moun bòdè. A di sòl la. Sa vle di konsa yo di ke w menm pou w met moun nan sòl ou? Non monchè, non moun yo gentan la deja men. M ap fè sòl la la men nan jou la men. La men. Fò m konn lè pou fè san gon ti kòb men se sòl pou fè. Wi, nan peyi sa mwen, ou peyi tout di deja mwen. Ya, e sòl pou fè men. Kounya m pa fè l avèk anpil moun. Paske w konnen men nan moman la moun pa fè moun konfyans. A nou 4, gentan gen nou 3, kounya rete mwen. 200 000 peso. A 4 la, la gentan, chak mwa, 200 000, gentan 800 000. M ta fè 1 milyon, men. Ki mwa ap ban mwen? Hein? Ki mwa ap ban mwen? L ap kòmanse, m ap pran premyè me an. Dezyèm men an pou yon lòt patnè. E fò. Dènye men mwen. Dènye men pou ou. Tankou ou menm, ban m di w. Zam ou pa jwenn pou foure moun, ose a, se malfektè w ye, rad ou vin gade bagay sa. Kòman zam nan? Kòman yon sèl mafya vin On peyi, jodi a w wè entèl, demen l Meksik, apre demen w wè entèl, demen l Meksik, kounye a w envite m nan sòl. Men bagay sa monchè, m pa pral Meksik monchè, e pa sa m ap fè sòl la monchè. Boule m, wè si m sot manje m fout tonbe chan kalòt nan figi w.